2021. Pi bonè ke nou kòmanse avèk tranzisyon de ripti la, enben se pi bonè ke nou kapab repran peyi a an men yon fason pou nou kapab ba li yon meyè direksyon e soti sou lobedyans gouvènman kriminèl sa. Se sa ke Joël Vorbe, enben li fè konnen avèk jounal Le Nouvelliste e li fè konnen tou ke prezidan an pa gen okenn kredibilite pou l tante kwakseswa nan peyi a. Pou MTV Haiti, ki se mouvman twazyèm vwa ke Reginald Boulos li menm li ap dirije, kesyon fen manda prezidan Jovenel Moïse la li trè klè à la lumière de article 239 pwen A dekrè elektoral 2 mas 2015 la ki presize ke dire manda eli eleksyon 2015 yo, yo pouswiv an 2000, eleksyon 2015 ki te rapousuiv an 2016, à la lumière de akò 5 fevriye ki te mete an plas gouvènman tranzisyon pou kapab pouswiv pwosesis elektoral ki te antame an 2015 et à la lumière de article 134.2 konstitisyon an ki presi e ki on ne peut plus, on ne peut plus clair, manda prezidan Jovenel Moïse la pran fen 7 fevriye 2021, se sa doktè Reginald Boulos, enben li menm li fè konnen a jounal Le Nouvelliste. Selon li menm, sa ki esansyèl jodi a pou MTV Haiti, se nesesite yon konsètasyon trè laj otou de yon tranzisyon fondatris ki pa ta sipoze long e ki ta sipoze nesesèman genyen ladan li elaborasyon yon nouvèl konstitisyon, reyalizasyon eleksyon onèt, lib e kredib avèk yon patisipasyon omwen 50 pousan nan elektora a. E nan sa ki gen pou wè avèk demach chèf leta a oprè de kominote entènasyonal pou òganizasyon eleksyon, Reginald Boulos estime ke prezidan li pa vrèman konsyan de reyalite mizè, soufrans, grangou ke peyi a ap viv e prezidan sanble ap viv anlè nan yon bil ki gen enkonpetans avèk awogans. Kijan n kapab pale de eleksyon nan yon peyi ki wonje pa la vyolans, lensekirite, lafen e yon epidemi ki kòmanse, ki fèk kòmanse, se sa li kesyone nan entèvyou sa ke li te akòde a jounal la. Donk gen plizyè lòt fòs politik ki pale, tankou sektè demokratik e popilè la, enben li menm li reyafime atachman li a aplikasyon atik 134.2 konstitisyon ki deklare ke manda konstitisyonèl Jovenel Moïse la li ap pran fen 7 fevriye 2021. Sektè demokratik la raple ke pwosesis elektoral ki te kondwi Jovenel sou pouvwa a, li te kòmanse 25 oktòb 2015 nan senkyèm ane manda prezidansyèl Michel Martelly, konfòmeman avèk premye alineya atik 134 konstitisyon an. Kèlkeswa dat antre an fonksyon Jovenel Moïse, manda li, men li kòmanse 7 fevriye 2016 e li ekspire 7 fevriye 2021, se sa ke Mèt André Michel, enben li menm, li avanse. E sekretè jeneral RDNP a, enben li menm, li fè yon ti bese tempo a pou li menm, pati li a ap reflechi sou yon depa 7 fevriye 2021 oubyen 7 fevriye 2022 Jovenel Moïse. Gen 2 fason pou konte 5. Swa w kòmanse pa 1, 2, 3, 4 pou w rive nan 5, oubyen w kòmanse pa 0, 1, 2, 3 e 4 e w ap genyen 5, w ap gen chif 5 lan tou. Konstitisyon an li gen anpil bagay ki pa klè ladan li. Kou konstitisyonèl la, enben li t ap trè enpòtan nan ka sa a. Nou ap reflechi sou 2 vwa yo pou n kapab rive nan 5, se sa ke enben li deklare avèk jounal Le Nouvelliste. Lè yo poze l kesyon sou demach prezidan pou òganizasyon eleksyon. E pa rapò avèk ansanm de pwoblèm egi ke sistèm nan konnen, ke se swa an tèm denfrastrikti, oubyen an tèm de, di pwen de vi estriktirèl e an tèm de sipèstrikti ki gen rapò avèk tèks de lwa, refòm, chanjman ki ta merite fèt, de refont ki ta oblije fèt, ke se swa de lwa sivil, penal, eksetera. Donk se yon sistèm tou ki depouvi menm de estrikti minimòm pou ke l kapab travay. Donk se ansanm de pwen sa yo ki fè ke nou di se yon jistis ki pa kapab bay rezilta vi ke li pa genyen mwayen pou l fè travay li. Donk, antan ke chèf de Leta, nou te tyen a atire atansyon nou sou sa pou ke nou mete li fas avèk responsabilite li. Prezidan Jovenel Moïse gen 4 an sou pouvwa a. Bon, gen moun ki estime ke li nan dènye ane li, e nou p ap rantre nan deba sa. Men nan lèt la ou souliye ke depi lè li t ap fè kanpay, pase nan lè li fè, lè l ap prete sèman, diskou l ap fè nan Nasyonzini, li fè de pwomès avèk sistèm jidisyè la, men selon ou menm pwomès sa yo toujou rete lettre morte. Wi, e youn nan bagay m panse ke w sonje, e anpil moun, oditè k ap tande nou la sonje, prezidan Jovenel Moïse, lòske l te kandida, li te konn toujou di l se yon òm enstitisyonèl. E li te konn di sa patou kote l pase. E li te konn toujou fè pwomès lòske li rive sou pouvwa l ap pral ranfòse leta de dwa, l ap ranfòse enstitisyon yo. E youn nan enstriman, youn nan enstitisyon kle, m ta kapab di enstitisyon episant nan konstriksyon eta de dwa, se lajistis. Paske pa gen wout pa bwa, si w ap konstwi eta de dwa, nesesèman fòk ou ranfòse lajistis. E lòske l rive sou pouvwa, l toujou fè menm deklarasyon sa yo. E jan w sot raple l lan, donk nan a lokazyon de 73èm anivèsè de lòganizasyon dè Nasyon Zini, nou sonje ke lè sa se te mesye Céant ki te premye minis, Prezidan Jovenel Moïse te pran angajman devan lemond antye pou li al ranfòse enstitisyon jidisyè lan e li te fè pa de veleyite l tou pou ke li konbat la koripsyon. E youn nan deklarasyon ki te atire atansyon tout moun, kote ke prezidan t ap pale de 5 pwoblèm ki ap ravaje peyi an, e lòske li kòmanse enimere, nou te rann nou kont ke 5 pwoblèm sa yo, se 5 e yon sèl pwoblèm ki se le fléau de la corruption. Mentnan, si w vle konbat la koripsyon, e youn nan enstriman ke w ap bezwen, e ki kapab legalman, konstitisyonèlman sanksyone les gens qui sont impliqués dans des actes de corruption, se lajistis. Donk nou raple prezidan ke malgre tout bèl deklarasyon sa yo ki ta kapab pòtè d'espwa, men pa gen okenn akt ki janm poze pa administrasyon nan pou ta kapab rezoud de pwoblèm anndan sistèm jidisyè lan. Se sa k fè nou di prezidan, ekoute, an nou kòmanse dabò nan tèm denfrastrikti jidisyè. Malgre ke jiska prezan se egzekitif lan ki genyen bidjè denvestisman pouvwa jidisyè la nan men ni via le ministère de la justice, ebyen depi prezidan Jovenel Moïse monte sou pouvwa lan, pa janm gen yon tribinal ki konstwi e pa janm gen yon tribinal ki reyabilite. Alò ke prèske tout tribinal kote nou ap syeje yo, ni kou dapèl yo, se yon seri de batiman ki pa koresponn ditou avèk nòm sou achitekti de yon palè de jistis. Donk, anpil ladan yo, ou konn wè sa, menm nan kapital la, la, si w al nan seksyon sid, w ap wè sa. E si w ale Petyonvil, w ap wè kisa n genyen kòm tribinal de pè. E si w ale nan yon seri de pwovens, w ap wè se yon seri de ti kay kraze. Donk, nou di prezidan, kisa chak ane egzekitif lan fè avèk bidjè denvestisman an? E nou di l tou, eben, nou entèwoje li sou politik ke administrasyon nan ta kapab genyen an matyè de jistis. Donk, nou raple prezidan an tou ke jistis peyi li, paske se jistis peyi prezidan, ke li menm li gen onè, le privilèj pou ke l ap dirije, ebyen, jistis peyi li soufri de yon kriz ki pwofond, ki anpeche ke li kapab bay rezilta fas avèk la grande délinquance et de nouvelles formes de criminalité, pandan ke nou raple l, kòm nou sot di toutalè a, du fait que jistis la li prive an tèm douti materyèl e teknik de travay, le strict minimum pou l kapab ranpli misyon regalyèn de jiridiksyon li. Donk, nan menm korespondans lan tou, nou raple prezidan an ke depi l rive sou pouvwa, administrasyon nan tèlman pa genyen yon politik piblik an matyè de jistis, se sa k fè, ke se swa lè paleman te fonksyonèl, ke se swa administrasyon pa l la, yo bay yon bidjè ki mèg a CSPJ, ki se 0,8 pousan du budget général de l'État, ki pa rive menm 1 pousan du budget national. Donk, avèk alokasyon sa a, li difisil pou ke CSPJ rive dote tout tribinal yo, ke se swa les 183 tribunaux de paix, les 18 tribunaux de première instance, les 5 cours d'appel, san m pa pale de la cour de cassation, li difisil pou ke yo rive jwenn materyèl ki nesesè pou yo fè travay yo. Mesye Saint-Vilé. Wi, wi. Talè ou sot di, ou sot souliye ke se ministè jistis ki an chaj de bidjè envestisman e aparèy jidisyè la, e ou souliye ke, ou sot souliye fèb pousantaj ki alwe avèk CSPJ nan bidjè nasyonal la. Se 2 anomali ke ou menm ou souliye. Men, antan ke estrikti òganize nan aparèy jidisyè la, mwen konnen ke gen asosyasyon jij, gen plizyè asosyasyon jij, e notamman youn w ap dirije, gen asosyasyon de grefye, gen CSPJ. Kisa ki fèt an reyaksyon pou kapab korije sa? Ki mouvman ke nou mennen pou te korije anomali sa? Ebyen, pa rapò, nou sonje premye bidjè ki te adopte sou gouvèneman, se te Jacques Guy Lafontant alepòk. E se te premye bidjè sou administrasyon prezidan Jovenel Moïse. Te gen yon leve de boukliye, m kwè ke w sonje, de bidjè sa a. O nivo de lopozisyon, yo te gen yon non yo te bay bidjè a ke mwen menm mwen pa bezwen site la. E piske nou menm nou te wè ke sa yo bay avèk CSPJ kòm alokasyon an, li pa t ap pèmèt ke gen yon ansanm de pwoblèm ki rezoud anndan sistèm nan. Alepòk, Lasosyasyon pwofesyonèl dè majistra te pran tèt yon mouvman kote ke tribinal yo atravè tou le peyi te.